te a, guys. Mennen, al dekole enfeksyon lan, tande. Rache enfeksyon lan, dekole enfeksyon lan, w ap vin di m mèsi. Mennen. Si aprè ou fin fè resèt sa enfeksyon lan pa trete, pa janm mande resèt pou enfeksyon ankò. Resèt sa map ba ou jodia son resèt, ou te mèt te gen 5 an, 10 an, 15 an avèk on enfeksyon, ou te mèt te gen enfeksyon sa depi lè w te ti bebe. Resèt sa map ba ou a depi w fè l jan m ba ou l lan, gade enstriksyon m yo, ou pa ka pa trete. Gen yon enfeksyon on fanatik te voye montre m se kòmsi se bòkyè li genyen nan bouboun ni. Tèlman enfeksyon an te egzajere. Ebyen m te bay resèt sa enfeksyon an te geri. M pa ka site non fanatik lan paske sa li rete prive non l rete prive. Men m konnen l ap gade videyo a la e l ap temwanye anba l. Vin gade kòman m ap konpoze resèt la w ap vin di m mèsi tande zanmi m. Gade l jiska lafen. Premye bagay n ap ajoute, n ap ajoute aletwale. Premye bagay n ap ajoute, n ap ajoute aletwale ki se kanèl. Dezyèm bagay m ap ajoute, n ap ajoute sitwon. Twazyèm bagay m ap ajoute, m ap ajoute lay. Sonje lave yo. Katriyèm bagay m ap ajoute, m ap ajoute jenjanm pike. Senkyèm bagay, n ajoute 2 mòso bwa kanèl. N ap ajoute jiwòf, men ni, clou de girofle. Sa w ap gade nan men m la la, li se fèy gwayav. M pa konnen si w konnen kantite maladi l trete. Ke ou te fè tansyon, te fè sik, ou ka pran fèy sa kòm yon antibyotik natirèl. Nou ajoute fèy gwayav nan dlo a. Li rache enfeksyon e li sere boubou nou. Sa w ap gade a la se fèy zanmòrèt. Ou gen fèy zanmòrèt oubyen ou gen grenn nan, itilize l. Nou konn ki kantite mirak li fè deja. Sa a li rele obèjin sovaj pou moun ki konnen l sou non zanmòrèt. Ajoute. Ebyen sa a ki se poud koukouma, konnen l rele safran nan lang pa m nan. W ap ajoute yon ti poud safran. Si w gen grenn safran ou mèt mete l. N ajoute pèsi, pèsi. Moso lalwa. W ap pran blan lalwa a. Dè ke te an fin bouyi, w ap pran blan lalwa a, w ap mete li nan te ou pral bwè nan tas la. W ap bwè te sa a 2 fwa pa jou. Li pa pou fanm ansent, li pa pou ti bebe. Silvouplè. Ou ka bwè te sa a si w gen yon ti bebe w ap bay tete apati de 1 an. Men te a, men te mirak la, men te k ap fè pale de li a, men te a guys, men ni, al dekole enfeksyon lan tande, rache enfeksyon lan, dekole enfeksyon lan w ap vin di m mèsi. N ap ajoute blan lalwa a, te a. Ok. Ok. Men ni. Lè w fin pran resèt sa. Epi w ap bwè resèt lan 2 fwa pa jou. W ap fè sa pandan yon semèn. Ou ka bouyi l ou mete l nan frijidè. Men, si w ansent pa bwè l. Ou pa gen pwoblèm règ ou mèt al fè l. W ap vin di m mèsi cheri doudou. Al fè resèt mirak la w ap vin di m mèsi. Si w vle w a pataje l.